Ti mesye. 7 avril 2026, Fòs Lame peyi Dayiti, FADH, li lanse premyè faz operasyon konsolidasyon nan sant vil Pòtoprens. Pou anpil moun, yo estime desizyon sa minis defans lan pran se yon desizyon prematire. Se kòmkwa lame a li pa gen ase eksperyans pou yon teyat doperasyon osi danjre. Yo menm estime se voye lame an a la bouchri. Men pou kèk lòt moun se yon desizyon ke yo salye. Gen menm ekspè ki estime desizyon sa pran un peu trop tard, puiske daprè yo menm, sitiyasyon ke nap fè fas la se yon sitiyasyon de guérilla urbaine. E nan tip de sitiyasyon sa, yo estime se sèl lame ki ka pote yon rezilta dirab. Men an reyalite, kisa ki yon operasyon de konsolidasyon? Èske se vre mesye militè yo yo pa ase eksperimante? Ki fòmasyon ke yo te swiv? Kòman yo fè fas a tip de sitiyasyon sa a? Nan yon zòn de konfli osi danjere, kòman mesye militè nou yo yo okipe teren an? Pou reponn a tout kesyon sa yo, Safe Zone pral eseye pote pou ou des éléments de réponse. Pou la premyè fwa, lame ouvri pòt li fas a kamera. Medam, mesye, à la rencontre de nos soldats, c'est pour tout de suite. Medam, mesye, bonswa! Isit lan la nou sou Channmas, nan lokal Gran Katye Jeneral. Jan ke m te pwomèt ou, Safe Zone se yon emisyon k ap fèt an stidyo, men n ap sur le terrain tou. Piske li enpòtan, sa k ap pase sou teren an, pou konnen l, pou n enfòme w de li e pou n fè w konprann li. E pa gen pi meyè fason lè nou egzakteman sou teren an, lè n ap pale w de sitiyasyon an epi lè n ap eksplike w li avèk imaj. Se sa t fè, nou avèk 2 responsab, se Kapitèn Kenelson Brutus epi Kolonèl Arné ki pral fè yon tou avèk nou sur le terrain, kote konsolidasyon an ap pase, pou nou ka fè w konprann wòl lame an, travay l ap fè, men bokou plis pou nou enfòme w, pou nou edike w de egzakteman de sitiyasyon de sekirite e de defans. Ann fè tou an ansanm. Kòm minis de la defans, misye konn lame, li konn ki sipò lapolis bezwen apati de lame, li pral pran bon desizyon. Ayisyen yo genlè kòmanse konprann, e m pa konn di Mario Andresol, m pa konn di premye minis la, ok, e lè sa bon di l blan, jiska prèv di kontrè m ap swiv, mwen wè ke yo genlè kòmanse tire leson de tout lòbèy ki fèt yo, yo konprann ke etranje yo pap ka fè travay la pou nou, yo ka akonpaye nou. Depi 1994, diferant kriz ke n ap travèse sa lakoz diferant misyon etranjè rantre nan peyi an. Nou trè rekonesan anvè yo. Men nou te toujou swete pou nou wè pwòp sòlda pa nou nan lari pa nou lè gen nesesite pou sa. Enben se poutèt sa Safe Zone ap mennen w nan operasyon de Fòs Ame Dayiti nan lari Pòtoprens. Jan ke mwen t ap di w, li enpòtan si w ap pale de defans, w ap pale de sekirite, men fòk ou viv sitiyasyon an. Sansasyon an pa menm, eksperyans lan pa menm ant yon moun k ap eksplike w avèk yon moun k ap eksplike w men k ap viv sitiyasyon an. Youn nan eleman ki te enpresyone nou nan kad toune sa a se nivo disiplin a respè otorite ki egziste osen de lame. Chak pwen ke nou te soumèt a wo kòmandman an nan kad entèvyou sa a, Kolonèl Léoclès Arné t ap siveye avèk smartphone ni èske pwen sa yo t ap respekte alalèt. Toujou avèk smartphone ni, kolonèl lan t ap gade èske trajektwa ke nou te deside, èske sa t ap respekte jan sa te planifye. Jan ke nou te di w, nou avèk 5 sòlda, 2 lyetnan. Gen kolonèl Arné ki avèk nou tou. Se avè li nou pral fè konvèzasyon sa a pou nou eseye konprann enpòtans travay lan, kisa lame ap fè sur le terrain. Piske nou tout tande l, gen yon faz de konsolidasyon ki lanse. Donk li ta enpòtan pou yon responsab ta eksplike nou e pou nou konprann kisa konsolidasyon an ye, kisa k ap fèt e kisa ki rete pou fèt. Kolonèl Arné, mwen vrèman remèsye w le fèt ke ou kite biwo w, ou akonpanye nou, ou sur le terrain. E m tande se pa premye fwa w sur le terrain. Ou pa yon tip de kòmandan ki rete chita dèyè biwo. M aprann ou se yon tip de kòmandan ki sur le terrain. Dayè gen menm moun ki yo di m ki konn enkyete le fèt ke ou konn sur le terrain. Men jodi an, nou vle konprann travay k ap fèt lan egzakteman. Lè lame di ke li nan yon faz de konsolidasyon, li lanse yon faz de konsolidasyon, donk se kisa sa vle di egzakteman? Konsèp la, oubyen mo sa, kisa l vle di? Mèsi pou kesyon ou poze m nan. E ke efektivman, nan tout travay ke w ap fè, lè w fin fè li, gon faz ki rele faz de konsolidasyon. Konsolidasyon an se lè w fin genyen on objektif, on teren pa egzanp, w ap konsolide l. Konsolide l vle di ke edmi an oubyen moun ki anfas ou a p ap ka retounen vin pran l ankò. Se sa sa vle di konsolidasyon. Ou konsolide pouvwa w, ou gen dwa konsolide pouvwa w, ou konsolide yon bagay ke w genyen, ou konsolide l pou fè ke yo pa ka revin pran nan men w ankò. Se sa konsolidasyon vle di. Sa vle di ke nou menm misyon nou se anpeche moun ki te pran nan ilegalman retounen vin pran. Se djòb nou sa. Trè byen, trè byen. Bon, fòk mwen di w, gen anpil moun ki te enkyete lè yo te tande lame pral lanse yon faz de konsolidasyon, piske moun yo te estime lame a, menm lè lame la depi kèlke tan, men remobilizasyon lame a li trè jèn. Donk, yo te menm di, se un peu à la boucherie y ap voye ti mesye yo. Donk, di nou, èske pa rapò a enkyetid sa yo moun yo te genyen, èske w te arive wè tout difikilte sa yo sur le terrain konkrètman? Bon, difikilte yo, yo egziste. E yo la. Men senpleman, on nèg ki nan militè, ki nan lame, depi nan fòmasyon de baz militè li, li te fòme pou tout evantyalite, pou tout sitiyasyon. E pa gen sitiyasyon ki fèt ki kapab depase on sòlda. Paske li fòme pou tout sitiyasyon. Men, nou, e kòmsi nou pa tande lame kominike an tèm de pèt ke li anrejistre. Èske se di nou pa di sa? Sa k pase? Pèt an tèm de materyèl, an tèm de vi imèn, kisa nou anrejistre depi lè nou lanse faz sa a? Nou poko anrejistre ankenn pèt an vi imèn, ni menm blese. Paske nou te toujou prepare pou yon sitiyasyon de ce genre. E nou prè pou nou ale pi devan ankò si sitiyasyon an mande pi devan. M konprann. Men kisa ou menm pèsonèlman, ou menm ki sou teren an, ou menm k ap gade evolisyon sa k ap fèt lan, pa rapò a lapolis, ki diferans ki genyen nan travay pa nou an e travay lapolis lan? Bon, lapolis li menm lè l sou teren li opere, li lanse des opérations de police, opération policière. Opération de police la se tankou se répression des émeutes ke li ye, li pa vrèman on opération militaire à 100%. Nou menm nou fè des opérations militaires, sètadi ke nou defann lapatri, defann lentegrite di teritwa, defann on teritwa, defann on objektif ke nou genyen. Pa egzanp, lapolis fin pran on objektif nan operasyon sa a, nan operasyon de konsolidasyon sa a ki lanse a, lapolis pran objektif 1. Yn fwa ke l fin pran objektif 1, li pase l ba nou pou nou konsolide li. E nou arive prè de 3, 3 ou 4, 3 objektif kounye a ki nan men nou ke n ap konsolide. E ke moun ki te pran yo ilegalman yo pa ka retounen ladan l ankò. Donk ou fòmèl sou sa, moun ki te nan pozisyon sa yo ke nou deloje yo pa ka retounen sou plas ankò. Pozitif, pozitif, yo pa ka retounen ankò paske lame ap konsolide, lame la. Trè byen. Fòk mwen di w la, medam, mesye, nou nan zòn Avni Kristòf, zòn kote Kou Siperyè dè Kont ye, te ye, e nou wè, nou la, nou la, nou pa tande bri katouch, e n ap kontinye konvèzasyon an pou nou ka fè w konprann kòman teren an ye egzakteman. Kolonèl Arné, di nou, kesyon sa li entrige anpil moun. Anpil moun ap mande, se poukisa se kounya travay sa yo ap fèt, byen ke nou santi lidèchip minis lan, Mario Andresol, men lame te toujou la. Donk se poukisa se kounya travay sa yo ap fèt, piske nou estime, e popilasyon, anpil moun nan popilasyon an te estime, si sa te fèt depi trè lontan, nou t ap gentan trè lwen. Donk di nou, poukisa e kounya travay sa yo ap fèt? Kòm nou tout ka remake, lè lame te egziste, gon seri de sitiyasyon, sitiyasyon de ce genre pa egzanp, pa t janm devlope, li pa t la. Sistèm politik la, pou on rezon kèlkonk, li te demobilize lame. Nou pa konn poukisa. Li te demobilize l. Men li menm sistèm politik sa ankò, kounye a li fin wè nesesite pou l ka remobilize lame. Donk li remobilize l e nou menm nou prè pou nou ka fè tout travay ki di a lame. Nou prè pou nou bay tout repons ke lame te dwe bay depi la. Paske nou tout te wè ke lè absans ame a, kòman sitiyasyon an vin dejenere jiskaske nou rive nan stad kote nou ye la. Kounye a, sistèm politik la wè nesesite pou l fè lame remobilize, nou pran nou menm e n ap fè tout travay ke nou dwe fè jiskaske sa vin nòmal. All right. Trè byen. Dènyè kesyon, byen ke m konnen kesyon sa li en pe estratejik, men si m pa ta poze l, entènot yo, oditè yo, telespektatè yo, yo t ap reprimande mwen. Sètadi, se ta mande w pwochèn etap lan, se kisa l ye? Pwochèn etap la se toujou e toujou fè tout misyon ke konstitisyon ayisyèn nan bay les forces armées d'Haïti. Defann l'intégrité du territoire, defann le territoire, le pays contre tous ses ennemis, quels qu'ils puissent être. Se konstitisyon an ki ba nou dwa sa a. E nou prè pou nou egzèse dwa sa a an fòman tout sòlda nou yo pou yo ka prè pou reponn a tout bezwen ke nesesite a di, ke nesesite mande. Peyi a, nou di ke n ap defann peyi a contre tous ses ennemis, quels qu'ils puissent être. Jodi a, ou gen dwa zanmi, epi demen ou vin pran lèzam kontre, oubyen ou anpeche peyi a mache, ou se yon edmi de la nation. Et nous sommes prêts pou a defann le pays contre tous ses ennemis. Mèsi. Mwen vrèman felisite w, vrèman, vrèman felisite w, disponiblite w e le fèt ke ou pèmèt mwen menm pèsonèlman konprann sètèn choz. E m panse se de la menm fason anpil zanmi entènot, zanmi oditè, telespektatè pral konprann. Jodi an nou santi se yon transfòmasyon k ap fèt o nivo de lame an, k ap kominike, k ap di sa l ap fè. E nou vrèman apresye sa, m ka di w sa te manke nou anpil. Mwen menm pèsonèlman, m ka di l, m ka fè konfidans lan, mwen te vrèman enkyè lè m te tande lame prale sur le champ de bataille. Paske fòk nou klè, se un peu on espace de théâtre d'opération, se yon zòn de gè ke nou ka di klèman ki la. Mwen menm mwen te enkyè, mwen te menm pale sa a yon responsab. Men apati de eksplikasyon ke w ban m, e apati de sa m ap konstate la, fòk mwen di w, pandan w ap pale avè m, m ap gade tou deyò, m ap gade jan mesye yo kanpe, m ap gade disponiblite yo, m ap gade demach yo, m ka di w mwen santi m un peu rassuré. E nou pa ka tann pou nou swiv pwochèn etap ki pral akonpli an. Medam, mesye, nou nan zòn Avenue N la, e vrèman se yon sitiyasyon pou viv. Mwen menm pèsonèlman, se yon zòn, m te lekòl nan zòn sa yo. E zòn nan konplètman defigire. se yon tristès. E talè a m ap fè efò, anpil efò pou emosyon pa anvayi mwen. Donk, siy despwa ki gen la, sè ke lame prezan. Wi, sa a se yon siy despwa. Men an tèm de zòn nan ki konplètman kraze, konplètman defigire. Pa egzanp, mwen menm m ap mande ki kote m ye la. Se kapitèn, se ofisye yo k ap di m ki kote m ye la, yo di m la se zòn Unitec, ok, gon seri de batiman, si w ap gade enpak de bal, vrèman se yon zòn de gè. E anpil fwa nou konprann popilasyon an l ap mande plis, e se nòmal. Men la vrèman li pa fasil. Li pa fasil e yo fè m konprann si m ka la, m ap sikile la, se gras a travay ki fèt deja. Mwen wè moto ki travèse la, mwen wè rivren anba. Sètadi peti a peti zòn nan ap reprann, men vrèman se yon travay vrèman ki difisil e m panse l ap pran tan pou sa m ap gade la a. E jan m di w deja, siy despwa lan sè ke lame prezan. E sa, chak lè m anvi kriye, mwen menm pèsonèlman, pa rapò a zòn ke mwen te lekòl, koupe.